Jodi a e kou pa m wi papa. Yè, ou fè yon kou papa m pa dakò non. Jodi a e kou pa m wi. Kou pa w. Sa k pase? Ou pi jèn jan pase m? Ou jèn jan pase m? Ou pi fre pase m? Ou fre pase m tou menm? Oh oh. Ou pa bèl gason pase m. Ou pi bo gason pase m? Ou pa bèl gason pase m. Ou gen bab? M koupe bab yo. Ok. Sa nan wè. N ap wè kiyès? Sa e mwen menm wi. Oh, n ap wè sa k pi jèn jan. Se mwen menm papa. Bonswa cheri. Bonswa. Ou pa bezwen pè non. Se misye k ap pwopoze. Ok. M renmen w cheri. Ou renmen m? Wi. Cheri. Sa fè lontan m renmen w. Cheri, mwen ou konn ti kè m piti. Ou pa renmen l. Ou pa renmen l. Misye pa renmen w, manti. Mwen vle ou pwoteje kè m. Ou pa renmen l. Yon sèl moun m ye, kòman fè nou tou de renmen m? Mwen menm m renmen w anvan, m di w sa anvan. Cheri, m pi jèn jan, m pi fre pase misye gade. Misye pa pi fre pase mwen, m wè jan m fre. Cheri, ti sexy. Nou tou de renmen m, pa vre? Wi. Nan ka sa, moun ki pote m nan, moun ki ap ka pote m nan, se li menm k ap. Eh, gason! Cheri, m ka fè myaw wi. Eh! Moun ki pote m nan, se li ap ka mare. Gason! Kenbe sa! Gason! Cheri, vini. Ann al la.